N ap salye tout ekip lan, oditè, oditris radyo a. Men kòman sitiyasyon meteyo a prezante l nan Karayib la ak sou Atlantik lan pou jodi mèkredi ki se 22 avril 2026 a 2 zè aprèmidi an, vijilans jòn pou gwo lapli, loraj ak gwo kout van pou nòdwès, nò, nòdès. Sitiyasyon sa li ap touche depatman sa yo pa rapò ansanm avèk yon ke fwon fwa ki afekte kot n ap pale a la, pati nòdwès peyi Dayiti e ki ap kontinye vè nò. Aktivite lapli, loraj ak gwo kout van e se sa k ap entansifye sou pifò pati peyi Dayiti e kote ki ap plis resevwa gwo tonton aktivite lapli yo se nò, nòdès, nòdwès ak gwo kout van. E lapli an tou ap rive yon total de 150 jiska 200 milimèt nan gran nò, lè n di gran nò, nò, nòdès, nòdwès, e nan tèt mòn yo, l ap rive jiska 250 milimèt lapli ak gwo tonton kout van ki ap sòti de 30 a 40 kilomèt lè. Pa rapò avèk kantite dlo ki genyen nan sòl la, ebyen genyen lapli tou ki ap tonbe nan sid pou aprèmidi an ak aswè a avèk gran nò, lè n di gran nò nan tann nou pa nò, nòdès, nòdwès, ebyen kapab genyen inondasyon jiska demen, e glisman teren ni nan sid pou aprèmidi an avèk risk pou ta genyen tou nan nò, nòdès, nòdwès jiska demen maten, ebyen UHM mete l bò kote Ministè Agrikilti, avèk Direksyon Jeneral Pwoteksyon Sivil, avèk Plan Nasyonal Jesyon Risk ak Dezas, enbyen, yo emèt vijilans jòn gwo lapli sou nò, nòdès, nòdwès. Antretan, gen de mezi pou nou pran, pa fè tantativ pou n travèse ravin, rivyè ki ap desann sou okenn pretèks, kolabore avèk ajan pwoteksyon sivil yo, brigadye yo, e pa al eseye mache kote dlo ap desann, Pran prekosyon, kontinye tande tout bilten ki ap difize nan UHM. Nou swete n pran prekosyon, nou kase randevou demen pou n vin ak lòt enfòmasyon ki ap gen pou l wè nan zafè meteyo. Se te pou jodi mèkredi 22 avril 2026 depi UHM. M salye w nan non Jezi, pèp ayisyen, m salye n nan non Jezi, se yon fèk pase m de sat 55. Mwen menm m se yon bòs ebenis, se ke m se yon bòs ebenis, men anviwon m gen 6 timoun sou kont mwen, m gen premye a ki nan premye ane fakilte medsin, m gen lòt 6, lòt 5 yo, yo lekòl, gen ki pral nan egzamen ane a. Se ke m gon kamyonèt, nèg yo mete dife ladan bò legliz mwen, e kretyen m ye, m batize, m marye, fè tout bagay. Ki vle di m ap esplike n sa k ap pase nan peyi a. Se ke m gen 6 timoun. Menm nèg yo, se menm koulè nou ye. Yo gen menm jan m wè lèd la, se konsa yo lèd tou. Se ke misye pa fèt plede fè bagay sa, lè n fè sa, se yon malere nou mete an defisi. Bon, bon, pa egzanp, m gen 6 timoun. M gen kamyonèt la, nou met dife toujou. Nou met dife ladan. Menm men chòp ebenis lan, kote m konn al chache lavi a, nou met dife ladan, mesye. Sa nou vle di m fè la? Se ke men timoun yo, depi yè, yo pa t kriye pou machin nan, men lè yo tande chòp ebenis lan boule a, yo oblije kriye, mesye. Yo tout ap tonbe rele nan kò m la, yo ap kriye, mesye. Kòman, kisa pou m fè, en? Men Leta ayisyen mèsi. Se Leta pou m di mèsi. Se ke se Leta pou m di mèsi. Se Leta k lage n nan sa. Se pa fòt mesye yo. Mwen m chak swa, depi m ap priye, m toujou priye pou yo. Gen se pastè yo ye, gen se misyonè, gen se evanjelis, gen se doktè, gen se, mwen m ta kontan Bondye nan wayòm nan pou fè nèg sa yo jwi nan wayòm nan tou, pou yo vin konvèti, pou yo chanje lavi yo. Se sa m te ka di nou maten an la. Ede m pataje mesaj la pou mesaj la rive nan zòrèy nèg yo. Gen defwa lè w rive yon kote, yon kamyonèt. Se yon kamyonèt, yon malere li ye. Ban m pran pa egzanp, kòm mwen menm ki gen 6 timoun nan, m gen kamyonèt la. Si m ebenis lan pa bon, m ka fè de kout tèt nan lari al pot manje ba timoun yo. Men lè w met dife ladan, kou nonm met dife ladan, w met dife lan chòp ebenis lan. Kisa nou di m fè mesye? Hein? Bondye avè nou, ke Bondye pwoteje nou malgre nou fè mal, ke Bondye pwoteje nou mesye.